Nan kay pou kò. Mwen sot travay mwen pou fè manje, mwen pou netwaye kay, mwen pou lave veso, mwen fè tout bagay nèt. Lave moto pase. Se sa m ta fè. Ou menm konn travay. Mwen rele pou m di l m pa antann avèk li. Li konnen si l dakò m ap rete, si l pa dakò. Poze m nan men sa m pran, sa l ye, pa gen lwa. Alo. Ou rele m si w rele m pa janm ka tounen. Ok, ok, m pa rele w pou anpil pale. Mwen just di w, m nan kay pou kò m, m nan kay pou kò m, sa fè lontan. Lè m sot nan travay, gen pafwa menm manje m pa pran. Paske nou pa, si w dakò, m ap voye chèf. Paske m ap soufri, m kwè m ap soufri anpil. Ebyen ok, dakò cheri. M ap gentan di w kilè m ap voye chèche w. Nan menm rit kwa, nan semèn sa menm m ap voye chèche w. Ok, dakò? Ebyen se nan travay m ap soti la, m poko janm rive lakay la, ban m rive lakay la. Dakò. Pa bezwen di okenn moun w ap soti, o bon granmoun pa timoun. Ebyen ok, dakò, ban m rive lakay la. Ok. Ah, mesye, kounye a m poko konn sa m pral manje la menm, ni kay la m poko ranje kay. A si dam nan te vini la, ta byen ede m nan bagay sa. Ba ou, bon, an palan de sa, m pa woule menm non, mesye. Gade yon seri de zanmi, mesye. Ay. Se kiyès? Willy, wi. Ah, mwen pase patnè ankò, ankò. Kay se pou ou. Mwen kite pòt la ouvè, mwen kite ouvè. Epi mwen pase mwen. Sa k ap fèt la? Mwen nèg la nou poze Michel, wi. Sa l vle menm? Ah, monchè konn nèg la vye travay ap goumen ak kay la. Tout bagay se mwen nèt nan kay la. Men bon, konnen se konsa lavi a ye. Mwen pou lave, mwen pou pase, mwen pou fè tout manje, mwen pou fè tout bagay nèt. Si w wè m pa fè yo, anyen pa fè. Ebyen Jojo konsèy m ka ba w. Gen twòp fi nan lari a. Mezi yo kon fi isit. Monchè ou konnen m gen madanm mwen Ayiti. M gen plan m voye chèche madanm mwen. Talè a la mizik ap banm konn avèk li. M ap voye chèche madanm mwen pito ou pa konprann. Monchè, madanm yo Ayiti a se kwok yo ye wi menn. Lè w fin voye chèche yo menn, yo kontan ou retire yo nan mizè Ayiti. Lè w fin voye chèche yo, lè yo vini se yon kwok yo ye wi menn. Ou ka konprann sa menn, ou konnen m ki te abitye ansanm avèk li, bagay sa yo. Lè m pran lòt kounye a se pou m nan pral koze yon bann bagay, yon bann bagay. Men sa m gentan koze avè l deja, m gentan abitye avè l, li abitye avè m, pa konprann. Monchè mwen konsèy m ka ba w, pa voye chèche fanm Ayiti. Fanm Ayiti se yon kwok yo ye. Se kon gongon yo ye wi menn. E woule, si se sa ou konnen w t ap vin la, tonnè kraze m, m pa t ap kite w antre. Ok. M pa t ap kite w antre vre non. Ok. Wa wè sa m ap di w la. Ebyen woule, pa gen pwoblèm. Mèsi anpil pou vizit la. Wa wè sa m ap di w la. Menm kote w te pase antre a, se menm kote w ap pase soti. Ah, ok, mèsi. Pa gen pwoblèm. M wè w manke kraze bagay yo. Si w te kraze yo. Ou wè, madichon ba w. Fanm an pa fè 8 jou avè w. Se pa fanm Ayiti yo tou. Fanm ayisyen, ayisyèn Ayiti. Ou mèt ale, ou mèt ale. Monchè. Ayayay, nèg la vin lakay ou, li gentan ap antre dan nan bagay. Yeyeyeyeye, fanm Ayiti ay. Antouka, kite mwen tande dan m al fè yon ti repoze. Mesye, yon poutèt m ap tann Sofia la menm, Sofia pa janm pase. An men, Sofia, m pale w, m pale w, veye pou moto pa frape w nan lari a. Vini non. Bonswa. Oh, bonswa. Kijan w ye menm? M bouke. Solèy la genlè cho. Yon solèy m pa jwenn la non. Ey, yon sèvis m t ap mande w, m konnen se sèl ou menm ki ka ban mwen sèvis la silvouplè. Wap tande? Apa, e kisa menm? Ey, madanm mwen k ap vini la men m konnen li pa konn zòn nan. Madanm ou? Wi. Mwen m te gen yon fi a Ayiti. M pa t konnen. M te bliye di w sa. W ap jwenn li sou yon penti, yon kay ki gen yon penti ble ki gen blan ladan l. La, m pa konn kisa ki gen nan men l. M panse ka gen yon ti panye jòn ki gen bagay ladan l. M te fè li. Silvouplè, m ap tann lakay la pou w vin avèk mwen, tande. Fò w ta jere m wi menn. M ap jere w, m ap jere w, m ap jere w, m ap jere w. Mèt ale, mèt ale. Oh, dat m ap mache la, m poko rive toujou. M prèske rive menm o.